kat avèk runes mwen rale pou jodi a. Nou gen tarot epi nou gen oracle. So, and then runes lan nou gen an se Itza, no, I'm sorry, Iwoz. Iwoz se non li. Li reprezante partnership, li reprezante trust, kwè, li reprezante loyal, li reprezante kwè. So, sa vle di, men kat pou jodi a, epi nou gen Queen of Pentacle ki soti nan tarot, nou gen Feather, think first before you judge ki soti nan oracle yo. So, kounya la, definisyon nou gen pou nou ta ka di pou jodi a, se trust nan, trust ke lajan, ou trust ke ou gen lajan, trust ke lajan, enèji lajan nan prezans ou jodi a.